Lalo a, lalo a fin bon. Si nou wè l gen ti dlo ladan l, se mwen ki kite l avèk ti dlo a, dakò mezanmi, paske mari m nan renmen lè l gen ti dlo ladan l. Ok. Lalo a bon, lalo a pa kraze, non. Ok, lalo. Fèy la pa fè anpil non. Lalo a bon, lalo a pa vle, non. Lalo a kwit, li byen toufe. Dakò mezanmi? La m pral montre nou nan yon veso. Tout bagay ok, ti legim nan byen kwit. Ok, lalo a. Ok mezanmi, men lalo a, mwen jan ti lalo a sòti. Ok, men lalo a, m mete yon ti diri sou kote l, m fè sòs pwa tou wi, m pa mete sòs pwa, m met sèl lalo a, dakò. Ok mezanmi, men lalo a. Mwen jan ti lalo a sòti, m mete l pi pre pou nou, nou wè. Ou konnen se afè epina m fè l, dakò? Mwen jan l sòti. Ok. Ebyen dakò mezanmi, sa m te gen pou nou jodi an. Mèsi pou pasyans nou. Mèsi pou moun k ap gade m pou la premyè fwa, ou ki pral ban m ti like lan, ki pral pataje, ki pral abòne avè m. M gentan di yon gran mèsi, ou p ap regrèt sa. Dakò mes chéris? Bye bye, nan yon lòt videyo. Ciao!